Hello, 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 Jezi beni nou tout, fanatik Levanjil Sove a. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, kòm nou konnen deja, se ti sè nou Marilyn pou moun ki pa te konèt nou deja. E gen anpil moun ki t ap mande pou sè Marilyn, gen anpil moun ki t ap di kiyès moun ki se sè Marilyn nan. Alò, men m parèt, m byen kontan ke nou wè m jodi a. E kisa m vin di nou? Ke nou te gentan anonse yon pwochèn videyo k ap soti semèn k ap vini an, si Bondye vle, e videyo ap soti trè byento. Nou pral pale de plizyè bagay. Alò, ou menm ki ta renmen jwenn tout komantè yo, ou menm ki ta renmen jwenn tout videyo yo, alò n ap mande w abòne avèk chanèl YouTube la, ki se Levanjil Sove a, ou p ap pèdi anyen, w ap jwenn tout sa ou te bezwen jwenn yo. Dakò? Men kisa nou pral pale? Nou pral pale de, premye bagay n ap pale, se kisa Bondye ka fè. Ou menm ki konnen Bondye pa ka fè anyen, n ap pale de sa, kisa Bondye ka fè. Dezyèm bagay, ki kote Bondye rete? Twazyèm bagay, kisa ki te pase apre Bondye te fin kreye moun? E lòt n ap pale ankò, kiyès Jezi Kris ye? Ou menm ki pa konn sa Jezi ye, w ap konnen trè byento. E, men, èske gen reparasyon pou lòm? Ou menm ki konnen pa gen reparasyon pou lòm, gen reparasyon pou lòm, dakò? Alò, mwen di nou mèsi anpil, mèsi pou tout moun ki t ap tande m yo. Mwen di nou mèsi, ke Bondye beni nou anpil. Trè pwochèn fwa n ap jwenn videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la.